Yon lòt fwa ankò, n ap di tout moun byenvini abò LG Haiti TV, yon chanèl ki toujou pran swen pou li prezante bon enfòmasyon. E nan kèk pwen n ap genyen pou nou devlope pou ou nan bilten sa, 8 polisye sou kabann lopital ap pran swen. Gen 4 ki mouri, ki mouri nan de trè movèz kondisyon kòm nou gen kèk nan nou ki konnen deja nan ki kondisyon ke polisye sa yo mouri. Gen yon vòys k ap sikile kote avan operasyon an yo t ap mande bakòp, yo t ap mande ranfò paske se te yo 12 ki te ansanm nan 2 cha, yo pran yo nan anbiskad. Yo te eseye defann tèt yo pou yo wè si yo te ka sove lavi yo, men pa t gen kenn ranfò ki te vini. Yon lòt bò, fanmi Vivender, misye rele Georges Vivender Renoir Alexis, 26 èm pwomosyon. Donk, fanmi ni vrèman nan dezolasyon, kote ke manman enkonsolab, mennaj misye te fè yon pòs pou l te di lè l tande bagay sa, premye ide l te gen se rele ajan an e l pa t janm ka jwenn ni. Donk, papa mande Leta, tanpri souple, fè yo jwenn kò a. Si sa yo mande kòm dènye favè, fè yo jwenn kò a. Nouvèl yo tris anpil. Yon lòt kote, genyen ansyen DG PNH la, Mario Andresol, ki fè yon tweet kote li ap eksplike spesifisite zam sa yo, detay li bay sou zam sa yo ke bandi yo reyisi pran nan men lapolis lan. Donk, bagay la pi grav ke sa nou panse a. Se pa sèlman polisye ki mouri, ke cha yo pran, men konsekans yo ap pi lou ke sa nou panse a. Nan anndan SWAT lan, genyen polisye ki dezète. Yo remèt zam, yo remèt ekipman ke yo te genyen, yo di yo kite sa. N ap fè w tande tou yon ansyen polisye ki te nan kò PNH lan, ki te bay vag pou move tretman, pou jan l te bagay yo ap mache a. Genyen prezidan Jovenel Moïse nan ti kozri li abitye fè avèk le pèp, li estomake fas avèk sa k pase Vilaj de Dye an, li menase mesye yo, li di yo, kòm dabitid, se swa nou remèt lèzam oubyen n al nan simityè. Donk li di sa pa fini la. Yo sou woulib, l ap refle sou yo, n ap fè w wè yon ti ekstrè nan deklarasyon kote ke li t ap pale de sa. Gen André Michel, ki se avoka pèp la, avoka militan, li fè konnen ke lendi si Dye ve le 15 li pral pote yon plent pou Léon Charles, DG Léon Charles kòm iresponsab ki voye polisye sa yo a la bouchri. Moïse Jean Charles, lidè Pitit Desalin nan, li menm li prezante senpati l avèk fanmi viktim yo epi li mande Léon Charles pou li demisyone. Ti Lapli, chèf gang nan Gran Ravin, li pale, li voye yon nòt vokal pou l eksplike ke polisye k mouri yo se pa bandi vilaj ki tiye yo, se polisye yo ki tiye tèt yo paske li toujou di ke li pale polisye yo, li fè yo konprann ke batay k ap mennen an se yon batay ke yo ta dwe pran pozisyon yo ladan l an tèm ke mesye sa yo ki ap voye yo ale goumen an se moun k ap pase ki p ap rete. An efè ke polisye ap toujou rete polisye, epi gouvènman ap pase, gouvènman ap retounen. Li fè konn se pa moun ki vilaj ki tiye moun yo, se polisye ki tiye tèt yo paske yo pa dwe antre andedan an. Donk li pale de ke se moun k ap itilize lapolis lan avèk fen pèsonèl yo, e de menm moun k ap itilize gang yo tou ame yo pou ka konsève pouvwa yo. Donk li pale anpil bagay nan voice sa. Nou pral mete li sou chanèl LG Haiti TV a, l ap disponib aprè videyo sa. Nòmalman w ap kapab wè li, w ap kapab tande sa ki ap di nan voice sa nan tout entegralite l, paske se yon voice ki dire apeprè 21 minit. Avan nou antre nan devlopman gwo tit yo, n ap mande w, avan nou antre nan devlopman gwo tit yo, n ap montre w kòman w kapab toujou rete konekte avèk chanèl pa nou an pou w pa rate ankenn nan enfòmasyon n ap pote pou ou chak jou sou chanèl sa. Men kijan pou w fè l. Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube, tape LG Haiti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souscribe l, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men lè l pap tounen avè m. Men enfòmasyon yo an detay. Stéphanie Michel, M annik pran nouvèl la, m ap rele w san rete pèsonn pa reponn mwen non boo. Reponn mwen non tanpri, vin di m se pa ou menm bandi t ap trennen konsa. Vin di m sa non Viender, pran apèl mwen. Di m se pa ou silvouplè, trip mwen ap kòde wi. Jan w pa vle wè lè m ap soufri. Mwen m nan soufrans wi, di m se pa ou non. Bebe reponn apèl mwen. Se konsa l t ap pale sou kont Facebook li pou l te eksprime dezolasyon li. Fanmi an te nan mikwo Machann Zen Ayiti. Ann swiv. Jodi se yon jodi ki tris, se yon jodi ki vrèman tris, e sitou se yon sèl pitit gason ke m genyen. Yon sèl pitit gason. Se yon sèl pitit gason ke m genyen. Si l ap pale la ke m pa gen vwa m chanje. Wi, misye rele Alexis Vindè Georges Renoir. Se yon polisye. Li se yon etidyan katriyèm ane dwa. Li te lèse dwa l al nan lapolis de fason pou l ka al travay. Se sa l toujou di. Men manman li te toujou enkyè. Manman l te toujou enkyè. Men m pa t prèske gen chwa paske se sa l te vle e l gen la granmoun te oblije lèse l. Lè n vin aprann nouvèl la, sitou lè m vin wè videyo a, moun reyini toutotou kay la ap gade mwen, m sot bò sa e m ap mache m ap koud la. Pandan m ap koud, men manman l santi l atriste pandan l tande gen bagay dlo a, li konn abitye l al nan entèvansyon dlo a. Men m fè koud e toutotou kay la, mwen gen de twa moun ki ap gade m, k ap gade kay la kòm mwen se yon moun ki abitye nan katye a lontan, anpil moun rekonèt mwen, m konèt anpil moun. E m pa fè tèt di, m fè yon koudèy, m sot deyò, m pa pale sa genyen. Tout moun ap gade m, m ap gade yo tou, m konn tout moun nan katye a. Lè yo pa di m, m tande yo di m se yon moun ki tonbe lavilay la. M di m gen pase zòrèy bò kote m, m di m ke o, m pèdi zanmi m lan vre lavilay. Kèt m retounen, men m pa, m vin chita. Pandan m chita, se yon moun ki vrèman pwòch mwen ki vini ki di mwen bwè sa. Kèt, lòske l di m bwè sa, m di Jòj mouri. Manman l gentan pran kriz, li rele mwen, li men l anlè a, m pa l fè l al wè li. Ebyen, sa m ta swete, m ta swete gouvènman an rapidman fò e lapolis fò pou y al wè sa, rejwenn kadav la si yo pa gentan voye l an lamè, si yo pa gentan brile li. Donk, m mande nou pou nou ede m ak fòs pou l ta menm si kadav la pou l ta jwenn. Alò, mèsi pou entèvyou a. Yon pwochèn okazyon. Se pou pran yon pitit pa w pou voye nan Vilaj de Dye pou yo manje l menm jan yo manje Yvender Georges Renoir Alexis a pou wè si l dous. Se pou ale ou menm, voye madanm ou, voye pitit ou, voye manman w, voye sè w, voye frè w, voye fanmi w yo. Ou mechan twòp, ou bandi twòp. Si pi fò yo fè moun ap soufri konsa, se ou menm kòm dènye prezidan ki mete nou nan sa. Ou di se kapab yo konnen nan kò moun. Lè w ap sòti kanmenm, vle pa vle ou prale. Ou mechan twòp, ou bandi twòp, ou kriminèl twòp. M pase m pase rad mizè m pou m okipe pitit mwen. Si l rive kote l rive a, m voye l lekòl, l al nan dwa, li jwenn mwayen l al nan polis. Li rive kote l rive a, poko si manje konsa, pou fè yo manje l konsa. Poukisa k fè w pa t voye anpil polisye pou voye de twa grenn machin ou pa menm pran e konminezon pou te ka manje polisye yo? Jovenel, ou bandi. Mesye, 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 sa gen la, sa gen la nan gwoup la la, mesye, kòman nou ye la? Mesye, kounya, e kounya mwen map konprann, se kounya mesye map konprann, lapolis pa bezwen nou vre tande mesye, lapolis se tiye l bezwen tiye nou, lapolis pa bezwen nou vre tande mesye. Na imajine nou mesye, pou, na imajine nou, pou n prè de 12 nèg nan yon bakòp mesye, pou prè de 12 nèg nan yon bakòp, pou bandi menm jwenn mwayen menm vin pete bal sou nou, Ok bandi pete bal sou nou malgre sa nap mande ranfò non lapolis menn nap mande ranfò pou yo ba yo pa ban nou ranfò chak nèg ap chèche yon fason pou yo sove tèt yo chak nèg chèche yon fason pou yo sove tèt yo malgre sa menn nèg yo pran 3 nan nou menn malgre sa yo pran 3 nan nou menn gade gen 6 nèg nèg yo al boule nan machin nan mesye epi kounya pou nèg ap vin dim konsa mesye m fout ret nan lapolis mesye m pap fout janm ret nan lapolis mesye wa imajine w gade kote m kanpe la mesye gade kote m kanpe la nèg yo sènen m anwo yo sènen nou anba nou konbyen k la. Nou mezi nou 5 ki la ok mezi nou 5 ki la nou paka sòti ok nou paka sòti paske nèg yo jwenn nè nèg yo sènen nou menn si nou sòti mete tèt nou sou gran ri yap fizye nou nou mete tèt nou sou nou mete tèt nou sou sou bò teyat ankò yap fizye nou mesye nou pa konn kisa poun fè nou pa konn kisa poun fè mesye telefòn. telefòn mwen, telefòn gen kominikasyon, ti chaj nan menm mesye, tout zanmi ke m ap rele, tout zanmi m ap rele mesye pou rele komisarya, pou rele yon komisarya ki pre pou yo voye ranfò pou nou mesye, jiskaprezan nou kanpe la menn. E pandansetan ke bandi menm ap mache sou nou pou tiye nou mesye. Bandi ap mache sou nou pou nou tiye, pandansetan m gen madanm, m gen pitit mesye, kisa n vle m fè? Kisa n vle m fè? Mwen m tou di nou sa mesye, depi pa gon ranfò ki vini la nan mwens ke 30 minit la mwen m ap fizye tèt mwen m fin ansanm avèk sa, m pap kite bandi fizye m mwen menm. M pap kite bandi fizye m. M swete nou fè mesaj la pase pou mwen mesye. Fè mesaj la pase pou mwen mesye. Mesye m pral di nou bagay, y ap fè mennen fè operasyon sa. Gon lè m jwenn ak chèf la, m di chèf la, tip d'operasyon sa yo pa bon non, paske jan y ap fèt la pa bon paske anndan machin blende yo pa, machin blende sa yo, yo pa adekwa pou fè bagay sa. Nèg yo fè pyèj anndan. M ap pale a Vivendè, Vivendè ale, dènye lè m wè vandredi je kwa, non jedi a, m di non mèkredi, m di Vivendè, anndan an pa bon non. Li di konsa li menm k ap eksplike jan anndan nan blende, m di misye yo, di nèg yo blende jan tant lan pa fèt. Nèg yo gen 2 zè de tan mesye ap rele bakòp mesye, Vivendè sèlman potko mouri, li gentan gen 4 swat ki te mouri, 3 ou 4 swat ki mouri deja. Misye ap rele bakòp, yo ba l bakòp pandan 2 zè tan radyo nan men yon nèg mesye. Pa gon nèg ki voye, pa gon nèg ki voye bakòp ba nèg la. Nèg la mouri mesye. Epi, e bagay y ap fè nan peyi a menn. E salopri y ap fè nan peyi a menn. Salopri nèg ap fè nan peyi sa menn. Sa a se te siyal detrès ke youn nan polisye yo t ap lanse pandan ke yo te kwense andedan. Nou tande fanmi an, an nou gade kounye a kisa Mario Andresol di sou kesyon sa a. Ansyen DG PNH la ekri, n ap li pou ou. Zam ki nan men nèg an nwa a, se yon M 60 ki tire 550 bal pa minit. A yon kilomèt ou nan wòl ou. Dezyèm nan, se yon M 50, li tire 850 bal a la minit. A 8 kilomèt 8 l ap fann ou. Se li lame yo itilize pou tire dèyè avyon, se pa zam lapolis ka itilize. Kijan yo antre? Kilès ki kòmande yo? E nan ki peyi yo sòti? N ap konprann byen vit ke bandi yo gen gwo zam nan men yo. Sa vle di si nèg sa yo jwenn yon kote yo pozisyone sou tèt yon kay nan kwen vilaj la la, nenpòt machin k ap pase nan lari an yo ka atake l. Nenpòt lè lapolis ap vini byen lè yo ka kòmanse atake lapolis. E zam sa yo, se zam ki pa M te leve yon lè, m kite l paske nèg yo te vle fè m abi. E m bay vag. M annik remèt nèg yo salopri yo, m di bullshit, m ale. E m bay pou ki rezon m oblije te tiye tèt mwen. E fò m di w, se yon desizyon m pran avèk fyète e m te renmen l sa m fè a. Donk, jodi an, m di nou sa, depi nan akademi an l ka planifye operasyon la reyisi, epi sa w tande a wè tout bandi vilaj mouri nèt oubyen y arete yo. Menm nèg ki fèk soti nan akademi an l gen estrateji sa a. Lè w pran 6 nèg, 12 nèg, ou pran yo voye yo nan Vilaj de Dye. E kòman operasyon fèt mesye? Bon menm 2 polisye k nan operasyon, 2 polisye yo pap mouri konsa non. Operasyon pa fèt konsa, ou pa pran nèg voye antre anndan Vilaj de Dye. Dayè tout nèg konnen vilaj la ou pa ka annik antre ladan l. Menm timoun ou e gang li ye. Lè w pran 12 nèg, nèg yo annik pote fal yo ale anndan vilaj lan, pa gen moun k ap veye bak yo. Se 2 bagay, 2 blende antre anndan vilaj la. Men kote tout nèg k ap fè filati tout kote, kot nèg k ap veye bak yo, kot nèg k ap mache a pye, kot nèg ki gen tout bagay, ekipman nesesè pou jere tout bagay, kote yo? Kounye a la, lè y al nan operasyon, yo fin pran l, yo pran nèg la an vi, mesye, yo pran nèg la an vi. Nèg la pran plizyè kalòt, souflèt, eksetera, yo dezabiye l, yo tiye l, yo fè tout bagay avè l nèt. Pèsòn pa vini an èd, mesye. Pèsòn pa vini an èd. Jodi an se, ou gen dwa pa ou menm ki te nan operasyon, men se ka mwen menm. Li te ka fanmi w, li te ka zanmi w, li te ka patnè w, li te ka nenpòt moun ou konnen an Ayiti k al nan operasyon. Jodi an sa fè m mal. Jodi an, pitit nèg yo, madanm yo, e sou rezo sosyo y ap gade kòman y ap trennen yo kòm vye bandi, tandiske yo t ap fè yon djòb de, yon djòb serye. Djòb polis nan tout peyi se yon djòb nòb. Respè yo bay polis se nan tout peyi serye. Men sa nèg ap fè an Ayiti an, nèg yo pa okipe lapolis nan, e sa fè m mal gen de polisye k pa konprann sa tou. Gen de polisye k pa konprann sa. Sa y ap fè an Ayiti an li pa rele polis, se demagoji. Demagoji! Lè w pran yon vagabon, yon sanzave k t ap fè djòb politik nan yon anbasad, ou pran l, ou kite tout nèg ki t ap fè operasyon serye nan polis lan, epi w met nèg sa a chèf polis lan. Wa di m ki rezilta l pral bay. Jodi a yo imilye nou. Yo imilye polis la. Yo imilye tout bagay. Lè w pran yon nèg mesye, yon grenn swat, sa l reprezante? Yon grenn swat reprezante 10 polisye nan nenpòt peyi sou latè. Epi swat nan tout peyi yo egal. Yo egal nan swat nan tout peyi. E lè yon grenn swat parèt yon kote l pa yon jwèt. Men w fè ti bandi Vilaj de Dye imilye yon swat. Imilye de SWAT, imilye twa SWAT, imilye tout yon pakèt, tout yon enstitisyon nèt an jeneral, fè nèg yo wè ke yo pa anyen. M pa kwè gen dlo k pou lave polis lan. Pa gen dlo k pou lave l. E nou chak ki la a, mèsi anpil paske nou te branche. Tout 4200, 4500 desann. Kenbe la! Pa bliye ke ale like paj lan ki se Max Show. N ap vini byento pou yon show ki pa janm rete ak show e se la tou nou pral ba w verite. Kenbe la pa lage tout moun. Se te Max Morvan an dirèk pou n te bay opinyon nou sou sa k pase, imilyasyon kapital ke mwen pa janm wè nan vi m ki pase an Ayiti an. Polisye ayisyen yo, mesye, silvouplè, nou pa gen chèf. M ap di nou sa ankò, si n te gen chèf sa pa t ap rive. Sa pa t ap rive! Bay nèg yo yon repons! Fout nèg yo yon repons! M konnen yon zanmi m ki nan polis la. Misye pa pale. Men m konnen misye sèlman ka moute anwo a menm ti bebe l manje. M konnen nèg yo ka fè l. Mesye kenbe la, pa lage, jodi an dèy lan e bò kote pa nou l ye, e m ap toujou di l, jodi an ankò, nou tout dwe demisyone, si n pa demisyone se yon repons pou n bay. Bandi pa kap fè lalwa nan yon peyi, gang pa kap fè lalwa nan yon peyi. Si e Jovenel pou nou mare nou fizye kaka a jete fè l. Si e Leon Charles pou nou mare nou fizye l jete fè l. E jodi an fò n bay nèg yo repons paske nèg a zam pa jwe. E nou menm ki otorite paske n gen zam nan men nou. Nou ka fè tout bagay mesye, nou ka ede tèt nou, nou ka ede fanmi nou, men se jan. Si nou kite sa pase, nou p ap reprezante yon pip tabak nan je pèp la. Kenbe la mesye, se te yon plezi. Se te Max Morvan an dirèk avè nou ki t ap kòmante sitiyasyon an. One love. Polis la nou nan kè m. E franchman, m pa gen mo pou m pale, m santi m vrèman imilye, m pa gen, m pa gen, m pa gen plas, m pa gen plas nan kè m pou m, pou m di nou jan m santi m. Ya, m bay, m bay, m remèt nèg yo materyèl yo. Tout sa yo te ban mwen kòm materyèl, m remèt yo la, m mete l nan koulwa pou yo, mwen m bay vag, m kite sa. M ap wè si m p ap viv aprè lapolis. Konprann, m remèt yo sa, m remèt yo tout bayonèt. M remèt yo tout. M ap wè si m p ap viv. M mèt yo tout materyèl yo nèt. Yo mèt pote l bay bandi kounya. Yo mèt al bay bandi yo l kounya. Men m pa bezwen l ankò. M bay vag. Sa se kèk polisye SWAT ki demisyone. Valery Numa pibliye, li fè konnen ke lopital Bernard Mezou resevwa 8 pami polisye ki viktim nan operasyon Vilaj de Dye, jodi vandredi 12 mas 2021 an. Pami 8 ka sa yo, gen 3 ki trè grav, ki aktyèlman nan sal operasyon. Espesyalis medikal nan lopital la mobilize pou bon jan swivi fèt sou tout 8 ka sa yo. Polisye sa yo nan inite SWAT Team, BIM ak polisye administratif. Yon lòt kote prezidan an endinye fas a sak pase an, li fache li voye gwo pinga bay bandi yo. Ann swiv. E mesye yo nan vilaj de Dieu map di nou sa poum fini ranje kò nou nap rive sou nou sim gon konsèy m ka ban nou chèche yon jan mete ba lèzam paske kèlkeswa jan nap rive sou nou paske peyi a gon prezidan ki pa janm pè e ki pa lach. E gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti, konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. Ak tout sa n ap fè la a nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. Maître André Michel, une plainte dénonciatoire sera déposée ce lundi 15 mars au palais de justice de Port-au-Prince contre Léon Charles pour sa responsabilité pénale dans l'assassinat de plusieurs agents de la PNH au village de Dieu. Nos jeunes policiers ont été envoyés à la boucherie, ce n'est pas sérieux. E avoka pèp la fè konnen li pral pote plent paske li estime ke se nan bouchri ke Léon Charles te voye mesye yo. Lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles. Se avèk tristès, kè sere, nou gade videyo viktim operasyon Vilaj de Dye a. Se rezilta sistèm nan ki kale mons pami jèn yo pou kenbe pouvwa. Yo se viktim, koupab yo se nèg konntenè zam ak katouch yo. Chèf polis la dwe demisyone, pa gen leta, kondoleyans ak fanmi polisye nou yo. Se deklarasyon Moïse Jean Charles. Li ale prèske nan menm sans avèk Ti Lapli ki di ke nèg yo pa gen zam, se nèg k ap ame yo ki koz yon seri de bagay. Donk, E se nèg kontenè zam yo, chak semèn tande zam ap sezi nan peyi sa. Nouvèl yo tris. Nouvèl yo tris, fanmi polisye a mande kò a, ki mesye gentan dekapite, dekapite, dekapite. Yon dènye videyo m te wè yè swa, nèg yo k ap fon. Donk bagay sa yo pa konn pase nan peyi a. M sonje an 2004 te gen yon dekapitasyon ki te fèt anndan Site Solèy. M pa fin sonje si te polisye men te gen yon bagay konsa ki te pase kote ke yo te lè operasyon Bagdad, yon bagay konsa. Men mezanmi, bagay yo vrèman gravman grav. Ou konprann ke lapolis pèdi gwo zam sa anndan vilaj la e nan mesye yo fò yo ta rekipere yo paske yo pa ka kite nèg ak gwo zam sa nan men yo, anplis cha lapolis nan men yo ankò. Donk fòk yo defini estrateji yo pou konn kisa yo pral fè, kijan yo prale fè pou yo antre, pou yo rekipere zam sa yo ke bandi yo pran e imilye lapolis la mete sou li ankò. E nou di tout moun mèsi ki t ap swiv videyo sa. Mèsi pou atansyon w, mèsi paske w rete fidèl avèk chanèl LG Haïti. Pa neglije ba nou yon pous e kòmante, kite kòmantè ou pou sa k ap pase nan peyi an. Abòne avèk chanèl lan pou w rete konekte avèk kominote sa. N ap toujou fè w plèzi pou n pote bon jan enfòmasyon pou enfòmasyon ke nou verifye. Nou p ap nan ni voye monte men n ap fè w enfòmasyon an jan li ye a. Kite kòmantè ou, ou menm ki Ayiti, ki aletranje. Rete konekte avèk nou pou w ka konn tout sa k ap pase lakay ou, konnen kijan peyi an leve, kijan peyi an ap dewoule, kijan enfòmasyon yo ap sòti. Mèsi bokou tout moun, n ap kwaze trè byento pou yon lòt videyo.